m pa nan nesesite machin. Ou konprann? Men m nan nesesite manje. Ebyen Jovenel Moïse wè nesesite pèp la, li pa gade bezwen pèp la non, li wè nesesite pèp la. Li wè pèp la nan nesesite kouran. Pèp la nan nesesite wout. Paske defwa gen kèk moun ki konn gen malad, ki konn malad andeyò. E pwòp. Yo oblije pote l sou pòt pou l al lopital nan vil. Li konn oblije mouri nan wout. Paske li konn oblije mouri paske pa machin pa ka al pran l. Twòp tan. Jovenel Moïse ap fè wout. Li sou wout devlopman. Jovenel Moïse ap gade kouran. Pa gen yon peyi ki ka devlope si pa gen kouran. Okenn peyi nan mond lan pa ka devlope si pa gen kouran. Kisa? Tout sa k ap fèt nan mond lan aktyèl la fòk gen kouran. Tout sa k ap fèt nan mond aktyèl la se Paske tout ap travay ak teknoloji, papa, kòman pou m fè pa. Ebyen, yon prezidan konsa pou m ta di ke li p ap travay pou peyi a, m pral voye l ale, m pral sesi, m pral sela. Analize byen pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m vle n konprann sa byen. M pa vin di pou n ta pou n aplodi Jovenel Moïse, men analize byen, èske nou pa nan erè lè n kanpe dèyè nèg opozisyon sa yo k ap fè n kraze, k ap fè n mete pikwa nan wout ke Jovenel Moïse fè yo? Paske n pa rann kont, wout sa ki l fè an, se pa pou li l fè yo, se pa pou fanmi l li fè yo, se pa byen prive l li ye. Si n bezwen kraze Jovenel, bagay Jovenel Moïse, al nan kay li pou n kraze, men pa wout la pou nou, paske wout la e pou nou l ye. Bravo. Konprann? Sa e wout la se pou nou l ye. Lè n gen difikilte se pou nou wout la ye. Kòman w konprann? Si m ap sot Senma, mwen pral Pòtoprens, mwen dwe pase sou wout la. Men lè w fann wout la an de, ou wè pi kòm eta nou fann li an de. Ki bò w ap pase fwa sa? Reflechi pèp ayisyen. Opozisyon pa gen dwa fè n egare. 1000 goud, 2000 goud pa gen dwa fè n egare. 2000 goud la, nan 3 jou l ap fin manje. Men, repanse avèk vi nou, jèn gason, timoun nou k ap vini la demen yo. Lè n ap kraze lekòl yo, lè n ap boule lekòl yo, kraze vit lekòl yo. Panse avèk timoun nou yo. Lè yo te lekòl la te gen vit, te konn gen bon ti van men kounye a piske pa gen vit solèy la kraze yo nèt. Panse pèp ayisyen. Panse! Nou menm malere, malerèz, panse. Paske lè nou kraze lekòl yo, lekòl lise yo, paske lise nou, se la nou voye timoun nou yo, byen ke pa gen anpil lise. Kounye a, de twa timoun ki gen la Ayiti n ap kraze yo. Èske nou reflechi enpe? Nèg sa yo k ap fè nou kraze peyi a, pitit yo pa isi non. Pitit yo pa nan peyi a. Vòlè sa yo kap fè nou kraze peyi a, pitit yo pa nan peyi a. Yo menm pitit yo aletranje. Lè yap fin kraze peyi a, yo menm kote pitit nou ap ale. Mesye reflechi enpe. Menm jan ke pèp lòt nasyon ap reflechi, reflechi enpe mesye. Si nou ta gen yon mesaj pou nou voye pou lajenès, ki mesaj li ta ye? Bon, map di ak sa avèk tout jèn kap tande m la. Mwen m se yon jèn ki gen 22 ane. Map di n sa, mesye m konnen vrè nou nap soufri grangou. Wi m konn sa. M konnen soufrans nou li pa piti, li anpil. Men map di tou avèk tout jèn gason kap tande, jèn fi kap gade, please. Se vre nou jwenn zam nan pi fasil ke yon plat manje, men refize zam nan. Se vre, zam nan ka ban nou posibilite pou nou fè lajan, men chanje, pa panse ak dinite nou. Lè yo pran nou y ap pase nou sou televizyon, jèn gason, jèn fi, mesye, li pa fè sans. Pa kore bandi yo. Ou konprann? Pa kore bandi yo. Lè opozisyon an vini, gouvènman an vini, l ap ofri zam. Pa pran zam. Di l se pa sa l te vize w. Se pa sa w gen kòm vizyon. Sa ke m di gouvènman, paske gen anpil nan nèg, se pa prezidan sèlman ki kontribye fè gouvènman, men tout nèg ki ini fè, ki nan pouvwa, m pale de yo. Ou konprann? M ap di nou sa mesye. Se vre m konnen, jodi a nou ka leve grangou, men nou ka leve a yon zam nan men nou ki vann milyon. Nou ka leve jodi a, nou fè 3, 4 jou san manje, men nan yon jou nou ka depi nou bezwen zam n ap jwenn li. Sa vle di, sa k plis enpòtan nou pa jwenn li. Sa k primòdyal nan vi nou an, nou prive de yo. Tandis nan sa nou pa bezwen an, sa k ap gache avni nou an, se li nou jwenn plis. M ap di nou sa jèn gason m yo, please, silvouplè, sispann pran zam nan men nèg yo. Mande nèg yo pito yon lòt bagay, yon lòt direksyon. Yon lòt direksyon. Paske zam se pa li ki enpòtan pou nou. Kesyon, poukisa nou ap goumen la? Monchè m ap goumen, m te di fò m vini nan Tileway, m te anvi vini pou m te vin denonse de seri de bagay k ap pase nan peyi nou, epi antanke Ayisyen k ap viv nan peyi moun. M te di nou sa deja, e lòt nasyon an gade nou pou sa nou pa ye. E lòt nasyon an gade nou pou sa nou pa ye, dèske peyi nou pa ka viv nan lapè. Ou konprann? Se sa k pouse m vini la. M ta renmen peyi nou viv nan lapè, m ta renmen pou Ayisyen an gen yon tèt ansanm, yon kolektif. Epi lè n ap travay ansanm, lè nou kòmanse fè devlopman, tankou Jovenel kòmanse met dlo, li kòmanse met kouran, li kòmanse mete anpil seri de bagay pou Ayiti, m kwè opozisyon an ta dwe pran yon branch. Ak Jovenel pran yon branch. E lòt prezidan gen pou l vini. Lòt prezidan gen pou vini an. Si l kòmanse. L ap, wi, l ap kontinye sou menm tras la, e pou travay yo kontinye. Nou menm k ap viv nan Repiblik Dominiken, nou gen vizyon pou Ayiti tou. W ap konprann, non? Nou gen vizyon pou Ayiti. Sa vle di nou la pou chanjman oubyen nou sou devlopman? Wi, wi. Pandan peyi w ap sou devlopman, epi ou menm ki nan lòt peyi a, ou dwe panse pou peyi w. Mwen menm kote m ap pale avè w la, si w ap gade bèl edifis ke n ap konstwi, lè w ap gade kalite bèl bagay n ap fè nan peyi moun nan, ebyen lakay nou ta dwe remèt yo yon bagay. Gen kèk fwa nou fè ti sòl, nou fin touche ti lajan an, epi nou gate l nan menm peyi a ankò, nou pa voye regle anyen nan peyi nou, nou di si n al voye fè yon kay nan manifestasyon y ap boule l. Nou panse si nou fè yon lekòl, nou di nan manifestasyon y ap boule l. Nou panse si nou achte yon vye machin, yo bare nou avè l, y ap fè manifestasyon, y ap boule l, y ap fè tout. Kesyon m genyen, èske yon peyi ka devlope san lame? Yon kesyon. Fin tande sa. Wi, kite mesye yo pale, kontinye sou pa m. Ok. Pa gen pwoblèm. So, m vle reponn avèk kesyon, m vle reponn avèk kesyon frè Caussi a. Èske yon peyi ka devlope san lame? Yon peyi pa ka devlope san lame. Sa fè yon peyi pa ka devlope san lame, e gen anpil privilèj pou yon lòt nasyon vin viv nan peyi w fòk gen sekirite. Paske si yon peyi pa gen sekirite ladan l anpil moun ap gen, sa gen perèz pou yo kapab antre nan peyi pou yo vin envesti lakay ou. Mwen menm se pi meyè fason, se pi meyè wout ke mwen wè ke Jovenel Moïse fè pou l mete lame da, pou l refòme lame Dayiti. Pou ki rezon? E w ap wè gen anpil lòt peyi ki pa asepte avèk lame Dayiti ki remete sou pye ankò. Men yo menm yo kapab gen, yo kapab konn pou ki rezon yo pa asepte. Yo konn, yo ka konn pou ki rezon. E lakay yo pa gen lame, e lakay yo. E lakay yo tou, yo menm, pandansetan yo pa vle, lakay nou gen lame e lakay pa yo ap fonksyone avèk lame. Pa gen peyi ki egare. Ou konprann sa? Men kisa nou bezwen nou menm? E premye pa a se lame, se sekirite anndan yon peyi. Se sekirite. Paske si anndan peyi w, si la, e kòm di si lakay ou an dezòd pa gen moun ki ap konfye lakay ou. Si lakay ou pa gen sekirite, pa gen okenn touris k ap antre ki di ke bon m pral lakay, m pral pase yon tan kay entèl. E dezyèmman, premyèman se sekirite, dezyèmman se lese pase avèk etranje yo pou yo kapab vin konstwi nan peyi. E sa pèp ayisyen pa gen lakay yo? W ap gade nan Repiblik Dominikèn, nan Repiblik Dominikèn, w ap jwenn gen kote ki make Barrio Chino. Barrio Chino, sa vle di se kote e sèlman chinwa ki konstwi la sèlman. Men se sa pèp ayisyen pa genyen. Se sa pèp ayisyen pa gen lakay yo. Gouvèneman ayisyen an, yo pa gen sa lakay yo pou yo kapab lanse, lèse peyi a avèk etranje vini, vin konstwi. Paske, an nou pran egzanp klè. Lè gen to chomaj la, lè l moute, Pa egzanp, si n gen yon blòk ki gen 100 jèn gason k p ap travay, men si n lase peyi a avèk de twa etranje, etranje sa vini li achte yon pati yon zòn, li di l ap konstwi de bilding. Ou imajine w konbyen jèn gason pa t ap travay ki pral jwenn djòb pou yo fè? Ou imajine w konbyen jèn gason kounye a ki te aprann plonbri, ki te aprann elektrisite, ki pa t ka travay, ki pa t ka fonksyone sou yo, kounye la, bilding sa yo vin ap fèt, y ap jwenn ti anplwa. Si te gen 100 jèn gason ki pa t ap travay, w ap jwenn ki gen 40 ki gentan jwenn anplwa pou y ap travay, pou y ap fonksyone. E mwen toujou tande politisyen gen di y ap met lekòl pwofesyonèl. Met lekòl pwofesyonèl la se youn, men kreye anplwa se yon lòt bagay. Moun nan gen dwa al aprann, ou mete yon lekòl pwofesyonèl li vin aprann li, apre sa l chita avèk metye l, fè 5 an, se kòmsi l pa t bezwen aprann li ditou. Se menm jan nou pran egzanp avèk de jèn ann Ayiti ki fini inivèsite yo, yo chita. Si yo pa gen marenn, yo pa gen parenn, yo p ap ka travay. Men se pi gwo bagay, pi gwo bagay m ap di nou mesye. Nou konn ki fòs Ayisyen ki fini inivèsitè yo, mesye, ki vini la bò isi a, k ap soufri pase mizè, k ap mete yon ti jou travay. Nou ka konprann sa mesye. Wè jèn gason, jèn fi k ap mouri menn. Sa koz sa? E nou pral di m ke opozisyon an pa koupab. Opozisyon pou bokou nan bagay sa k ap fèt la mesye, gouvènman avèk opozisyon yo pou bokou. Lè m di gouvènman avèk opozisyon pou kisa m di l? Mesye, an kalite nèg mwen nan opozisyon la k ap fè salte sa yo, se paske pa gen yon gouvènman ki kapab pran nèg sa yo mete yo yon kote. Kalite nèg k ap kraze Ayiti, se gouvènman sa dwe pran nèg sa yo mete yo yon kote. Ban m di w yon bagay. Non, gen yon lòt bagay li pa ka pran konsa. Sa ki yon lòt? M pa janm wè sa. Ou ka imajine, ou ka imajine konbyen milyon ke opozisyon ap depanse pou yo fè manifestasyon y ap fè yo la? Ou ka imajine konbyen milyon y ap boule? Pi bagay sa pou gaspiye sa, ou konn konbyen milyon? Sa yo, yo pa pran yo pou yo travay avèk. Ou panse li pa t ap pi bon si yo ta konstwi yon lekòl nan chak zòn kote ki abandone yo? Bon m di w yon bagay, kounye a nou pral di m la m pral sitirè yon gang. Mwen menm m ap di an Ti Lapli pi bon pase anpil nan nèg sa yo wi, vòlè sa yo, opozisyon sa yo wi. Ti Lapli vòlè, tout moun konnen se yon kidnaping. Men sa l fè a mwen menm m dakò l. M vòlè, men m ou kwè m pi bon ke nèg opozisyon yo? Nèg opozisyon ap vòlè ak men pòch yo sèlman ale depoze lajan nan peyi nan lòt peyi. Men sa l fè, malgre l ap vòlè, men li fè yon lopital. Ou wè l ap konstwi lopital la. Premye fwa sa fèt nan listwa. L ap konstwi lopital. Wi, misye ap di bagay la, Youri Latortue fè yon ti bagay. Wi, m dakò l fè yon ti bagay. Nan tout sa l vòlè yo, si l vini ak yon ti bagay, m dakò avè l, m felisite l pou sa l fè a, paske li pa li anplwaye nenpòt 10, 15 moun travay. Wi, m felisite l. Men, èske vrèman sa nèg yo vòlè yo, sa nèg yo ap pran yo mesye, si yo te konstwi byen prive avè l, te gen 10, 15 moun ap travay, li pa t pi bon? Poukisa yo depoze l nan lòt bank? Pandanstan, yo konn menm sezi sa a, se yo tèlman l pwòp. Yo kòman nou imajine sa? Ebyen wi, se konsa. Èske nou imajine sa? Ayisyen, ban m di w yon bagay byen, nou se Ayisyen. Ayisyen si tèlman yon nasyon ki si tèlman idyo. Ayisyen nou ye, nou pa bezwen leve men nou sou mwen. Sa m ap di a, m ap di. Petèt sa mwen renmen Michel Martelly. Michel Martelly se yon nonm ki klè nan pawòl li. M renmen l pou sè e pou lè li gen serenite, li sevè nan sa l ap di. Lè yon nèg ap di yon pawòl ou dwe di l sevè. Ban m di nou byen. Opozisyon, yon sèl bagay m rayi ladan l. Nan Ayiti, nan politik ayisyen ki gen nan opozisyon. Di tout sa w pa renmen. Sa m pa renmen an. Premyeman, kraze boule a. 1. Epi lè yon prezidan eli, yo dwe kite l fè 5 an nan paske Omwen, si w opozisyon, w ap travay, w ap travay pou moun ka gen zye sou ou, pou yo kapab vote w, pou yo wè w. Konstitisyon Ayiti a dwe chanje. Konstitisyon dwe chanje. L ap chanje. Ou konn sa ki konstitisyon dwe chanje? Konstitisyon sitiyè twòp vòlè menm. Sa m pa renmen nan yo ankò, yo konnen pou yo pran pitit pa yo, pou yo sere l nan lòt peyi. Lè fini, y ap pran ti pitit malere a, mete l nan lari pou l pran bal, pou l pran gaz. Lè fini, yo bloke yo, yo pa ka al lekòl. Kounye a pou yo vin gouvène yo. Talè, sa m ta, kisa m ta di? Èske m ta di, selon Labib, sa k ap pase Ayiti yo, èske se pwofesi? Tande, Ayiti sèlman, pwofesi sa se pou Ayiti sèlman? Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Paske n ap pran egzanp, n ap pran egzanp pa lòt peyi tou. Tande, ey, sèvitè Bondye, mesye ban m di w bagay. Tande sa m pral di w byen. Ou se sèvitè Bondye. Mwen m se sèvitè Bondye. Bondye pa rayi nasyon lan non. Bondye pa rayi Ayisyen non. Men l ka rayi sa y ap fè a. Èske w panse Bondye ta sitèlman mechan pou l ap fè Ayiti sa l ap fè a? Gen bagay ou fè zanmi m, w ap peye sa w fè a, men pa paske Bondye rayi w. Ou konprann sa m di w? Ayisyen rayi tèt yo, y ap fè tèt yo soufri. Imajine w si tout fwa ke Youri Latortue ofri m 1000 goud m al vote l, menm si m konnen l pa bon m al vote l. Jovenel Moïse ofri m 1000 goud menm ke m konnen l pa bon m al vote l. Men non se pa sa m vle fè kounye a. Se pou n kale je nou. 1000 goud la, jodi a l ban mwen, m ap fin manje l, m ap fini. Men si m vote yon moun k ap travay nan peyi m nan, ki kapab mete yon, kapab fè yon, mete yon anplwa, si m ap travay chak, m gen yon salè chak mwa, lè sa m pa gen pi byen? Men se sa anpil Ayisyen pa panse. Kesyon m ta dwa. Tande, poko non, m poko poko kesyon, m ap fin di sa. Ayiti, yo moute 20, yo moute 5 goud sou gaz, pèp la yo lanmou e, y ap tiye yo. Yo moute 5 goud sou chak bagay pwodui pou yo manje yo di apre lanmou y ap kite yo. Pandansetan, an Repiblik Dominiken, depi prezidan Luis Abinader moute a la, tout bagay nèt moute. Grenn ze te konn ap vann 5 goud. Grenn ze te konn ap vann 5 goud, li vann 10 goud. Yon sèl moute. Magi te konn ap vann 6 goud, li vann 10 goud. Men èske w janm wè pèp dominiken. Jan w ap ban m tout detay sa yo. M pa ban m. Èske w konnen konbyen fwa w wè pèp dominiken pran lari ap kraze brize? Non. Poukisa Ayisyen pa imajine tou? Non, yo fè manifestasyon wi. Non, gade mwen, m gade mwen yo make yon ti papye nan men yo. Manifestasyon, yon ti fèy, sa pa yo renmen yo yo denonse ensekirite. Manifestasyon kraze brize pa. Poukisa Ayiti pa ka konsa mesye? Tande, manifestasyon isi fèt tankou moun. Ayiti, yo pa panse. Tankou kochon. Ayiti pa panse. Mayèt, m ap travay ak Dominiken, kot sa, kot sa lè m ap pale avè l, misye di m, li di ban m di w, pwoblèm Ayiti se pèp la k pwoblèm nan, se pa paske gouvènman an pa bon. Si tout fwa lè y ap fè manifestasyon, yo te fè l pasifik, li pa t ap, Ayiti pa t ap nan sa l ye a. Paske pèp dominiken an konn sa l reflechi. Li di si m al fè manifestasyon, m ap kraze brize, m ap bloke lekòl, pitit mwen fè 3 mwa l pa al lekòl, 4 mwa. frè sè mwen, li an reta. E peyi sa, sa kraze yo p ap vini ankò. Yo kraze nèt. Si m te gon inivèsite, m boule l, demen m ap refè yon inivèsite, men m p ap fè de inivèsite. E sa yo panse. Misye di, si toutfwa ke yo ta panse konsa, depi swa misye te kòmanse pouvwa la, t ap kòmanse kraze brize. Li di non, li pa kraze brize, li gen pou l fè 4 an. Si yo pa renouvle l ankò, men l ap fè 4 an nan. Aprè 4 an nan, si toutfwa li pa byen travay, yo pa renouvle l ankò. Si l byen travay, y ap renouvle l. Ebyen, poukisa pèp ayisyen. Mwen kwè Danilo fè 8 ane. Wi. Danilo te travay, li fè 8 ane. Ban m di w, non, non, atansyon, nan premye manda Danilo, yo te kritike l anpil. M te wè moun yo fè manifestasyon. O kòmansman? Wi, nan premye ane l, nan premye tan, nan premye manda l la. Nan premye manda l la, bon, pèp la te kòmanse anvi fè menm jan avèk Ayiti. Apre sa, menm kote a yo di, chonje ti dekrè nou te genyen an. Isit, nou p ap fè menm jan avèk moun yo. Ey, gon bagay ki te pase la, Boca Chica. Nou sonje, wi, lè nèg la te tiye ti pitit la, li te voye l nan lanmè a. Menm kote a moun yo kouri al pran kawotchou, yo pral fè. Menm kote a gon nèg ki pale te di, chonje yon ti bagay, nou p ap fè menm jan avèk yo. Lè yo di yo p ap fè menm jan avèk yo a, yo p ap fè menm jan avèk nou. Avèk nou menm Ayisyen. Yo di yo p ap fè menm jan avèk yo. Epi tout nèg yo pran kawotchou yo, yo mete poze yon kote, yo di pitit la mouri, l mouri nèt. E an nou di yon pawòl, an nou di yon bagay. Kesyon pa m nan, m ta renmen l fini la. Dakò. Eskize m wi si w Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kesyon pa m nan, m ta renmen l fini. Ou pa vle bay li, ou pa vle bay li, ou pa vle bay li. Bon, Dodo, dakò. sa w panse de 7 fevriye 2021? Èske Jovenel Moïse ap kite pouvwa a oubyen e 7 fevriye 2022? Sa se kesyon pa m nan. M bezwen mete yon fren nan kesyon sa. Bon, pou m reponn ou avèk kesyon sa, alò nou menm nou ka di nou pa Dye, nou pa omnisyan, nou pa omniprezan, nou pa omnipotan. E nou pa ka di, e nou pa ka prevwa tou, nou pa ka prevwa tou sa k dwe fèt, sa k pral fèt. Alò nou menm nou ka bay opinyon nou. Sa w ta renmen. Sa m ta renmen e pou fèt ki kapab an favè m, an favè fanmi m ki ann Ayiti, e an favè zanmi m, an favè tout Ayisyen. Anvè Ayiti, egzakteman frè m. E opinyon pa m nan, kisa, kesyon an kisa m panse pou 7 fevriye 2021 an? Se pa sa? Mwen menm kisa m ta renmen? M ta renmen ke pati opozisyon an avèk pati pouvwa a, e pati opozisyon an ta manyen reflechi pou l wè fason ke y ap aji a, èske li an favè pèp ayisyen. Si yo ta vin reflechi, yo ta pran yon manyen yon ti konsyans ase, e yo menm, atravè konsyans yo vin pran, pou yo wè èske yo sipoze fè lapè avèk pati opouvwa a. Paske, fè manifestasyon, boule kawotchou, pran tèt pèp la pou yo leve kanpe dèyè prezidan an, ke prezidan li menm, li pa fè okenn, li pa fè nil pa. Sa se kòmsi se lave men siye atè menm jan yon gason k ap koze, ki remi, ki wè yon fi l remi fi a men pa janm di fi a anyen, enpi l ap bay fi a kòb. Sa vle di, mwen di pati opozisyon la, l ap travay e kòve l ap fè. Ki travay? Non, lè m di travay la, fè manifestasyon, sa se yon travay li ye. Sa se yon travay li ye kanmenm. Fè manifestasyon, leve kanpe, se yon vye travay. Se yon travay li ye, li ka pa yon bon travay, men se yon travay li ye kanmenm. Bon, bon m kontinye ti bagay mwen pou la. Se ke m wè ou vle rive yon kote ke ou pa vle ale. Zanmi, nou klè. 2021 pou nèg yo te dakò pou Jovenel t ale, fò nèg yo te gentan chita avèk Jovenel depi 2018, 2019 pou yo di Jovenel, monchè ou konnen Privè te fè 4 e 1 an sou 5 an lan, enben 2021 ou prale wi, monchè kòmanse òganize eleksyon depi 2020, 2021 ou prale. Menm ke sa pa bon. Ekoute, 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 non, li te kapab dakò. Li te kapab dakò. Li te kapab dakò. Wè, li te kapab dakò. Li t ap di mesye, se 2017 mwen pran pouvwa, ebyen m gen pou mwen pran pouvwa 2022. La, nèg yo te gen de analiz yo te dwe fè avè l. Li menm si l dakò. Ebyen li t ap di mesye, ebyen pa gen pwoblèm pou 1 an Privè pran sou pa m lan, ebyen 2020 an, m ap fè eleksyon, tout nèg al nan kandida. Men sa m rayi, m te di yo sa, sa m te rayi avè opozisyon ankò. Lapè peyi a. Opozisyon an mache pran tèt tout Ayisyen pou yo di Jovenel se vòlè, Jovenel se si, Jovenel se sela. Men poukisa yo pa dakò al nan eleksyon pou yo di, bon, ebyen, M janm òganize manifestasyon an, m pral òganize m pou m pran tèt pèp la nan eleksyon pou m kont ou. M tande Jovenel Moïse voye pwopo sa a wi, li di w achte bòt nou. Wi, mache. Yo mache. Al fè kanpay. Chèche moun. Fè kanpay. Fè kanpay. Mwen menm m dakò. Depi eleksyon ap fèt an Ayiti, se dwa tout sitwayen pou y al vote. Nèg, wè, banm di w bagay senp, frè m, wè banm. Èske nou panse Jovenel se yon chanjman? Tout nèg nan opozisyon, tout nèg nan opozisyon, tande, tout nèg nan opozisyon, menm travay yo travay nan lakou palè pou ta limpia chen nan lakou a. Ok, èske nou panse. Tande sa, pa gon moun pèp ayisyen k ap vote yo. Èske nou panse Jovenel Moïse sou chanjman peyi Dayiti? Vwala, Jovenel sou chanjman peyi Dayiti. Mwen menm mwen reponn, mwen Jovenel, w ap tande, prezidan peyi Dayiti. Nou menm n ap viv nan Repiblik Dominikèn. Men malgre m tande w nonmen non plis anpil kote, men m poko janm tande w nonmen non Sen Michèl de Latalay. Sa a se yon bagay ki make nan tèt mwen. Tout tan m poze kesyon sa a pandan w ap pale. M pa janm tande w di anyen de li. Men, mwen menm, mwen menm Prezidan Jovenel Moïse s on prezidan, monchè, anfen, m pa ka bay plis bagay non, men nan ti bout m ap swiv li yo, M bat bravo pou li. M ta poze yon kesyon wi. Men mwen menm m plis dakò Jovenel pale 2022. Mwen menm m pa nan 2021, mwen se 2022, mwen vote 2022. An palan de èske si Jovenel Moïse sou devlopman, ki lè yon moun sou devlopman? Wi, lè moun sou devlopman. Lè moun ap met dlo, rezon fè m di wi sou devlopman. Lè met kouran, la al sou devlopman. Rezon fè m di wi sou devlopman paske li nan yon liy kote ke li wè. Tout sa ke peyi a nan nesesite. Paske gen sa.